Mes amours, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Byenveni sou chanèl Zen sou Atis yo. Pa bliye abòne. N ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne. Mes amours, videyo sa nou gen pou nou jodi a, se depòtasyon Meksik. Mezanmi, nou pa konn sa nou fè, n ap peye, tout peyi prèske pa vle nou. Ann distrè nou a videyo a, men ni mes amours. Byen rapid, pou m te montre nou moun Meksik yo. Men m pa t gen tan, men kèk moun ap gade anfas nou an la. Moun sa yo sòti Meksik yo menm e anfas nou an la n ap gade, sa se akseswa moun yo, valiz moun yo. Nou wè moun Meksik yo, yo gen valiz. N ap gade anfas nou an la, yo gen valiz. Vwala. M ale, m jis fè ti videyo sa pou nou paske mwen pa t ka monte live. Ok. Mwen te eseye monte live talè a, men live lan t ap ban m yon ti pwoblèm, m te oblije desann li byen rapid. Ok. Moun Ayiti yo pran m tankou chen. Tankou Ayiti pa renmen yo, yo pran m tankou chen. Se pa jodi a w vini menm cheri. Wi. Èske nou resevwa 10 000 goud lan? Bon, nou pa resevwa kòb. Nou pa resevwa kòb. Moun yo pa ban nou kòb. Se politik y ap fè. Moun sa e vòlè yo ye. Ou konprann? Men, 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 men. 60 dola. 60. E ou menm madam, sa w te vin fè ou menm jodi an? E menm bagay la m te vin fè, madanm. Bon m di nou, ou wè bagay sa? Bagay sa se yon bagay yo, moun yo, nèg yo sòti pou yo kreye bandi. Se bandi nèg yo ap kreye. Men lè yo fini, yo fin ap kreye bandi a, fòk yo ka atann tout demen si Dye ve, bandi ap fann, ap fann bouda yo. Imajine nou byen, pou yon moun pran 5000 jèn, ou pran vin lage la. Gade yon peyi konsa mezanmi. Yon peyi konsa pou pran 5000 jèn pa gen travay, pa gen anyen. Kòb yo bay la 5000 konbyen, 5 milyon konbyen pou chak moun ta jwenn 100, 1100 dola ameriken. Kisa yo fè yo ba w 100 dola, 1000 dola ret nan pòch ou pou y al nan bouzen, pou y al nan plaj. W ap wè semèn nan la, w ap wè se gwo yatch k ap sou lanmè a, se dominikèn avèk tanga k ap kale bounda yo. Men mwen menm, m ap tann nou, m ap tounen sou nou. E nan bouzen yo bezwen al ak kòb la. Sa vle di ou menm malere yo pran w la, yo fè dil. Se yon dil li ye, nou pa konprann byen. M ap di nou, se yon dil li ye avèk gouvèneman lòt nasyon yo pa depòte yo. Paske yo menm, an tèt yo, dirijan yo konn kèske vle di yon pèp. Yo pa depòte moun sa yo. Èske w tande? Yo nan prizon, nou menm yo mare nou avèk chèn. Se yon dil ki fèt depi Etazini pou yo ka voye kòb la vin nou menm pou yo ka chanje 100 000 dola pou yo ba nou chak 10 000 goud. Kisa 10 000 goud? Alò, mwen menm nou wè m ka gen pwoblèm 10 000 goud? E dèyè 10 000 goud m vin la, mwen menm fò nou ban m paspò, ale Brezil m ap tounen, paske si m viv la m ap ba nou twòp pwoblèm. Si m wè m tounen, si ta wè m ret la, e kote m rete? E ti mache m rete. Kwadèboukè, e la ti mache m rete. Nou pa konn sa k gen ti mache, nou pa konnen byen. 400 mawozo. 400 mawozo l ye. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm pa, mwen menm pa vle fè bandi. Si m kounye a m rele lanmò la, l ap di m byenveni. Paske m manyen zam mwen byen. Ou konprann sa m di w la? Enben kounye a sa nou gen pou n fè pou mwen? Se degaje nou. Ban m ti kòb mwen an kont. E 1100 dola li ye, nou mèt pran 100 dola, ban m 1000 dola. Pran 100 dola, ban m 1000 dola. Paske pa anyen n ap regle, m deja fin rich. Pran 100 dola, ban m 1000 dola, m kite peyi a. Men si nou kite m la, m tou pale nou. Kilè yo di w pou retounen vin pran paspò a? 1000 dola pa ka fè anyen mwen. Al pale anbasad la, wè si nan voye m tounen Brezil. M pa bezwen yo, oubyen ban m yon travay pou m fè paske m pa gen fanmi, m pa gen moun ki ede mwen menm. Paske m pa gen mizè. Fè 5 jou san twalèt mwen pa fèt a rad sal sou mwen ki te ta chache jis kounya. Si ta montre nou papye medikaman. Pa fasil, pa fasil. Ti fi mwen vrèman gripe. Ou konnen ke w gen 18 an. Ti fi mwen vrèman gripe. L al malad. Ou tande? Papye. Papye lopital gentan gaspiye la. M pa gen yon goud. Mezanmi, nou mèt fè l pase. Pa mwen gen moun ki fè kamera nan ban nou poukisa. E yo fè konnen jan sa fè yo mal pou yo rantre, yo rantre e yo depòte yo. Selon yo menm, se Leta ayisyen ki siyen pou yo depòte yo. Ebyen sa. M ap voye madanm mwen tounen nan yè baz. Jodi a la, jodi a la, m vin avize nou. Voye moun live, voye m tout kote nèt, m vin avize nou. Wè m depanse 12 000 dola ameriken nan on mwa, m fè 9 an ap travay Brezil. M fè 9 an ap travay Brezil, m depanse 12 000 dola ameriken pou m pran rak sa, m riske vi m. Mwen menm madanm mwen pitit mwen, men ti pitit mwen anndan an la. Ti pitit mwen depi lè l rive la nan peyi pousyè, m tande nou gen peyi. Ki peyi n gen la? Depi lè l rive la, li malad. Mwen menm, m a tout dyare la. M a tout dyare la, depi ya, depi lè m rive la m malad. M tande yo di, nou siyen pou moun pou yo, e pa depòtasyon li ye, pa ekspilse yo, yo pran yo mare nou tankou kochon. Mwen menm yo anchene m, lage m atè a la. On ti, yo ba on ti kòb pou yo, on ti bouda monnen pou yo ba, pou bay chak min, chak moun, 1100 dola ameriken. Nou pran kòb lan, nou ban m 10.000 goud. 10.000 goud nou ban mwen pa gen pwoblèm. M ap voye madanm mwen ak pitit mwen ale Brezil ankò. Men m ap ret la pou nou tande. Paske mwen menm. Èske w jwenn 10.000 goud pa w la deja? Ki 10.000 goud? Sa m fè 10.000 goud la menm? Mwen e paspò m bezwen pou m. Langyèt manman nou, e paspò m bezwen pou n legalize bon m pou m pran tikè m al. M fout al Brezil toujou. Nou gen peyi isi a menn. Moun sa fout gen peyi isi a. Èske moun sa gen. Sa m fè 10.000 goud menm? Dola yon moto mande m pou l lage m, pou l lage m Kwadèboukè wi, ti mache wi, li mande m 1000 dola nan 10.000 goud la konbyen k rete? Paske kisa k pase? Tout jèn yo, 500 mil, 5000 konbyen moun vin la? Tout jèn yon ekip jèn selibatè vin la, sa yo vin fè la? Nou gen travay? Èske gen travay? Mwen m debake a madanm mwen, pitit mwen, e pwofesyonèl mwen, yon sitwayen m ye men m pale nou, lage avèti pa tiye kokobe. Paske mwen menm m ap bandi nan peyi sa, m p ap bandi pou m tiye polisye. Tout jèn yon ekip jèn selibatè vin la, sa yo vin fè la? Nou gen travay? Èske gen travay? Mwen m debake a madanm mwen, pitit mwen, e pwofesyonèl mwen, yon sitwayen m ye men m pale nou, lage avèti pa tiye kokobe. Paske mwen menm m ap bandi nan peyi sa, m p ap bandi pou m tiye polisye. Langyèt manman nou. Paske mwen menm m bezwen kite peyi a mwen menm. 10.000 goud, sa k 10.000 goud lan? Se pre, se pre, o fout, se pre konbyen milyon dola nan zago nou? Nou pran kòb nou na boule patwòl, hein, na fout al nan plaj. Ou wè m pa bare figi m, m pa bare figi m. Paske mwen m pa nan bare figi avèk koko manman m isi a. Tou pale m. Revandikasyon se kisa l ye menm? Revandikasyon mwen m mande, m bezwen mande nèg yo poukisa m vin la mwen menm. Sa m vin fè la Ayiti, sa m vin fè? Èske yo gen peyi? Yo siyen pou langyèt manman yo vin la, yo siyen pou langyèt manman yo vin la. Mwen m ta renmen konn sa m vin fè la. M bezwen esplikasyon an. Paske 10.000 goud sa y ap bay la, m pa bezwen 10.000 goud ya mwen menm. M bezwen konn sa m vin fè la. E sa m bezwen konnen. E sa m bezwen konnen. Voye m tout kote wi baz, voye m tout kote. Langyèt manman. Voye madanm mwen tounen la ye baz. Jodi a la, jodi a la, m vin avize nou. Voye moun live, voye m tout kote nèt. M vin avize nou. Wè m depanse 12.000 dola ameriken nan on mwa, m fè 9 an ap travay Brezil. M fè 9 an ap travay Brezil, m depanse 12.000 dola ameriken pou m pran rak sa, m riske vi m. Mwen menm madanm mwen pitit mwen, men ti pitit mwen anndan an la. Ti pitit mwen depi lè l rive la nan peyi pousyè, m tande nou gen peyi. Ki peyi n gen la? Depi lè l rive la, li malad. Mwen menm, m a tout dyare la. M a tout dyare la, depi ya, depi lè m rive la m malad. M tande yo di, nou siyen pou moun pou yo, e pa depòtasyon li ye, pa ekspilse yo, yo pran yo mare nou tankou kochon. Mwen menm yo anchene m, lage m atè a la. On ti, yo ba on ti kòb pou yo, on ti bouda monnen pou yo ba, pou bay chak min, chak moun, 1100 dola ameriken. Nou pran kòb lan, nou ban m 10.000 goud. 10.000 goud nou ban mwen pa gen pwoblèm. M ap voye madanm mwen ak pitit mwen ale Brezil ankò. Men m ap ret la pou nou tande. Paske mwen menm. Èske w jwenn 10.000 goud pa w la deja? Ki 10.000 goud? Sa m fè 10.000 goud la menm? Mwen e paspò m bezwen pou m. Langyèt manman nou, e paspò m bezwen pou n legalize bon m pou m pran tikè m al. M fout al Brezil toujou. Nou gen peyi isi a menm. Moun sa fout gen peyi isi a. Èske moun sa gen. Sa m fè 10.000 goud menm? Paske, kisa k pase? Tout jèn yo, 500 mil, 5000 konbyen moun vin la? Tout jèn, yon ekip jèn selibatè vin la. Sa yo vin fè la? Nou gen travay? Èske gen travay? Mwen m debake a madanm mwen, pitit mwen, e pwofesyonèl mwen, yon sitwayen m ye, men m pale nou, lage avèti pa tiye.